Hi, good evening. You are watching On Camera, and I'm with Mike Bello. I'm here in New York City with a bunch of colleagues in the movie business industry. So the occasion this weekend is the movie award, which is France Design Movie Award in New York City in Queens, and we are here at the Hilton Hotel, and where I have on my right a very well-known filmmaker from Canada, and on my left I have also other filmmakers from Canada and also from Florida. So we're gonna be mingling here. We're gonna talk about the experience that all the actors, producers, directors, filmmakers that they have throughout the whole event. They're gonna talk about the ins and outs and the do's and don'ts. So we're gonna be speaking in Creole and also at times in English because we have a mixture of people here who speak different languages. So again, I'm with Mike Bello and you're watching On Camera. So I'm gonna welcome everybody, and then everyone is gonna introduce themselves here. All right? So, bonswa tout moun e ke, you know, nou nan On Camera e ke se yon bon moman jodi a paske okazyon sa yo prezante chak ane e ke nou la nan New York City, se nan France Design Movie Award, e ke se toujou yon plezi kòmsi pou mwen kòlèg mwen, moun parèy mwen ki nan sinema, aktè, aktris, direktè, pwodiktè, etc. So, e n ap kòmanse dabò avèk youn nan moun ki trè koni nan endistri an, se Wilfort Estimable, ke nou tout konnen, ki fè Makoklen 1, Makoklen 2, Makoklen 3. M pa kache di nou, mwen menm, lè m te wè premye Makoklen, m mande si pa gen ankò. Lè m wè dezyèm, m mande si pa gen ankò, epi gen yon twazyèm. So, apati de la, m vin fanatik travay Wilfort, byen ke nou te deja byen, ben, m ap pral fè Wilfort li menm entwodui tèt li nan fason pa l. Wilfort, mèsi, e we're on camera. Salye moun yo. Bonsoir, bonjour tout le monde. Selon moman ke n ap koute emisyon sa. Donk, kòm Widmark fèk sot idantifye kiyès, se Wilfort Estimable, aka Ti Will, non atis mwen. Donk, non sèlman m pwodui seri feyton Makoklen an, men m pwodui yon pakèt lòt fim tou, ke plizyè nan nou konnen. Donk, sa fè apeprè 14 an ke m ap evolye nan milye an. Donk, m wè anpil, m viv anpil, e m kwè ke nou gen ase de bagaj pou nou pataje yon ti kichòy aswè a. Ebyen, m ap prezante mwen, e m ap prezante alò jèn demwazèl lan ki sou kote m nan. So, you're gonna introduce yourself to the camera, you're gonna tell the public who you are and what you do in the industry. My name is Shayla. I'm actually new to this whole industry, but I will be modeling tonight. I'm excited. Hopefully, I'm out meet a lot of new people and be able to experience new things. So, look out for me. All right. Ebyen, n ap prezante mesye direktè a la, li pral di nou kiyès li ye e ki pwojè ke l travay sou li deja. Bon, m ap pwofite pou salye tout fanatik fim ayisyen yo, tout moun ki renmen sinema ayisyen an. Non pa m se Jimmy Nix, se non aktè. Men la m mete yon lòt chapo, m se yon nouvo direktè. E m gen yon nouvo fim ki fèt sòti, se Operasyon Sizo. Rete la, m ap ban n plis detay. Ebyen, e a ma droite, n ap prezante madmwazèl la, epi w ap entwodui w, w ap di kiyès ou ye e ki branch ou nan endistri a. Ok, non pa mwen se Soso, like Soraya, but everybody call me Soso. And à vrai dire, m pa yon aktris, but hey, 'cause like nan mitan yo, ok, kanmenm, m renmen mouvman y ap fè a, so m sipòte yo tou. And jan nou ka wè, m fanatik Ti Will tou, and m fanatik Jimmy, I mean, m fanatik Haitian movie, like, m renmen gade yo, yo fè m ri tou. Anyway, thank you. Ebyen, dènye moun nou gen pou n prezante, se dirèkteman de Florid. Telespektatè, nou di w bonjou, bonswa, kenpòt kote w ap koute nou, w ap gade nou, YouTube, Facebook, and tout fanatik sinema kreyòl yo, nou salye w. E san ou menm, nou p ap ka mache dwat, se pou nou toujou sipòte nou pou nou kapab kontinye mouvman an. Jodi a, m kontan dèske m la ansanm avèk nou menm, like, yon pakèt, like, pwodiktè, like, soti Kanada, toupatou. E sa fè m yon plezi pou m la. E Front Design fè yon gwo travay kote ke l mete nou tout ansanm. Mwen menm se Garnel Amboise, epi Mwen gen sinema ki se The Chosen Son, Revelation, Sè Anna, epi nou gen Show Lakay k ap pral soti kounye a la, Show Lakay TV, which is showlakaytv.com, w ap wè se yon sitcom ke nou gen. Epi dot sinema ke nou fè depi lontan tou ki se Ann Reflechi, and epi like bokou Lover Boy. Sèl sa m te kapab di, mwen se Garnel, epi si gen yon kesyon oswa kenpòt sa li ye a, n ap pale pita. Ou menm ki fèk branche sou ekran an, e ke kòm mwen di ke se yon ti table ronde, e à l'occasion de France Design Award, Haitian Movie Award, ki nan New York City, ki nan Queens aktyèlman nan Hilton Hotel, jodi a menm ki dimanch 26, se sa, jodi a ki dat ankò? 27. 27 avril. Ebyen, e bon, nou pral pale de bagay ki konsène evènman an. Sa vle di ke nou genyen tout moun sa yo la, e aktè, direktè, eksetera, ki soti nan diferan rejyon, diferan eta, ou dimwens menm andeyò de Etazini an, tèlke Kanada. Enben, nou pral mande yo ki, so far, jiska prezan, ki eksperyans nou nan ti vwayaj la, e kisa nou renmen jiska prezan, e kisa nou pa renmen, e kisa nou ta renmen kòmsi ki ta kapab amelyore nan pwochèn fwa nan òganizasyon Movie Award k ap fèt la la. Nenpòt moun ki vle reponn avan. Bon, mwen menm se Jimmy Nix. Tou dabò, m ap salye evènman k ap fèt la. Nou wè vrèman ke sa pran du cran. Li vrèman pa fasil ke pou deside fè yon gala. Men, lè w gade, ou wè ke tout Ayisyen yo k ap travay, tout pwodiktè yo, se la premyè fwa ke m rankontre pa atis sa, ke m kontan anpil. Sa se yon bon moman ke m apresye pou dekouvri lòt talan, ou konprann, lòt pwodiktè, lòt reyalizatè. Men, malerezman, kesyon de bootleg lan, nou tout, nou konnen ke li difisil. So, se yon issue, se yon pwoblèm, sa vle di ke nou tout ap andire e ke nou ta renmen wè nan kèl mezi ke nou kapab jwenn yon solisyon pou sa, pa vre? Se youn nan rezon pou sa ke nou chita ansanm, ke n ap eseye jwenn yon solisyon, ki fason ke nou ka fè pou, men, malgre ke yo fè bootleg lan, men kijan nou ka fè pou yo diminye l, pou l plis nan avantaj pa nou. Paske se si ke nou fè anpil pèt. Ou konprann? Selon mwen menm. E kiyès lòt moun ki gen yon bagay pou yo ajoute de sa? Bon, dirèkteman, mwen, sa ke m panse, it depend kòmsi ki moun k ap fè distribisyon, like, sinema a, like, ki moun kòmsi ki credited, ou konprann, k ap lage sinema yo ba yo. Even though, like, there's some movie ke m gen tou, kòmsi ki yon ti jan vrèman pase nan fason ke yo pa t panse yo ta va pase. Sa vle di moun kòmsi ou kapab trust, e otomatikman moun sa yon lòt bagay. But now, one of the big problem is, nou bezwen kòmsi m ta va di de moun, de distribitè kòmsi ki serye, paske nan moman la, pou mwen pèsonèlman, m pa wè distribitè vre. M pa, sa se youn nan pi gwo pwoblèm. E lè pa gen distribitè konsa, nou mete yon sinema deyò, lè nou mete sinema sa deyò la, nou menm nan k ap distribiye l ankò, la moun ki te deja la, e gen anpil moun ki deja fon nan mache a, yo pa distribiye movie sa, then w ap distribiye l. Bon, moun sa yo se yon avantaj yo lage pou yo, then movie a, ou poko menm deplase ak li, li gentan an Frans toupatou. Enben, mwen souvan pale avèk Wilfort Estimable, ki adwat mwen, sou kesyon sa, pa egzanp, Wilfort toujou di sa e ke m dakò avèk li, se pa li menm sèlman ki di sa, se ke pa gen yon distribisyon vrèman. Gen marchand de DVD. E se pou nou kapab etabli diferans lan antre lè de. Paske nou bezwen yon kanal de distribisyon. Sa vle di ke, Wilfort toujou di sa, nou pa ka filmmaker epi se nou k ap eseye vann movie nou. Se pa vre, ou di sa tout tan. So, m panse ke nou bezwen, paske nou menm nou se filmmaker. So, nou n ap kreye. Nou bezwen konsantre nou sou kreyasyon. Bagay atistik, but nou pa sipoze ap gen sousi de kijan movie an pral vann. Sipoze gen, si, ok, yo di gen biznisman nan kominote ayisyèn nan. Èske se biznisman ki genyen vrèman oubyen èske se yon bann de vandè, ou konprann, nan ti store depane, etsetera, non? Sa w panse? Bon, m kwè ke pwoblèm yo, e tout pwoblèm ke n ap konfwonte nan milye nou, lakay, se dû à la façon de faire. Sètadi ke nou plis ap evolye nan yon mond kote ke chak moun ap jere biznis pèsonèl yo. Donk, m fin fè fim, m ap vann fim mwen paske pa gen distribitè. E si m fè afè avèk yon vandè k ap vann DVD, donk sa pase mal. Donk, pwochèn fwa, m pa fè konfyans, m oblije met kò m deyò pou m al vann pwòp DVD m paske m met lajan deyò. Donk, si m vle pou lajan an pèdi, se swa m chita m kwaze pye m, lajan pèdi, ou m met pye m deyò, m al ranmase kòb ke m envesti a. Donk, nou pa gen yon platfòm, nou pa gen yon fason de fè, pa gen yon rezo de distribisyon, pa gen anyen ki etabli. Donk, n ap fonksyone nan yon mache lib, kote ke chak moun voye monte. Donk, pa gen chèn magazen, pa gen sant dacha, pa gen gwo magazen non pli, se ti boutik. Chak moun ap vann nan ti boutik li, l ap vann ti sirèt li, epi vwala. Donk, depi nou piti konsa, nou evolye konsa, epi nou still kontinye ap woule konsa. Bòf, mwen, tout sa nou di an, li trè vrè, men on konsta, m konstate yon lòt bagay, e pa rapò a sinema, si w gade byen, se yon nouvèl jenerasyon ki vrèman vle pran larelèv. Ok, si w gade Ti Wil, ou se yon nèg k ap travay anpil, e nou gen jèn reyalizatè sa, mwen menm kòm jèn reyalizatè tou, ki kwè nan sinema a, ki kwè nan sinema, e m kwè osi ke lè nou pral fè distribisyon an, pa rapò a tout sa k te etabli deja, m kwè ke fò nou oblije met kat sou tab pou nou refè lyen an. Sa vle di ke, imajine ke m sòti yon fim, e magazen an vle pran fim nan, dizon, 20 fim, 25 fim, a 2 dola, 3 dola, li pa fè sans. Men, si nou tout dakò, lojikman palan, sa vle di se vrèman si yon magazen ap pran yon pwodui nan men w, si w gade, mezanmi, 20, 25, sa se pa yon nonb rezonab. Efektivman. Non, non, paske sa, se sa yo rele vann ti machann. Sa se ti machann. Paske si yon, lè w voye movie an nan konpayi, se 100 ki vini nan bwat la. So, si yon distribisyon de, yon kanal distribisyon, pa egzanp, ap fèt nòmalman, men whatever moun ki an chaj li an sipoze k ap pran, dizon, yon 1000, epi li menm li distribiye l. Men se jisteman, nou retounen sou menm pwoblèm de distribitè an, nou pa genyen. Osinon, swadizan moun sa yo ki te ansyen kòm distribitè, vin gen yon mank de konfyans, ou pa ka fè yo konfyans. Moun nan k ap sali w lan, se li menm k ap trayi w ankò. Donk. Bon, èske se yon pwoblèm de vizyon ou de savoir faire? Nou babye anpil, men nou pa vrèman fin konnen sa n ap fè a. E m panse ke aprè yon nonb dane deksperyans, nou ta sipoze konkli ke bon, bagay lan, nou admèt ke nou pa t byen fè l, e kijan nou kapab byen fè l. Egzanp, admettons ke m parèt nan yon magazen, m bay 20. Epi magazen an, dizon m ofri l, li mande m 20. M gen chwa ant ba li 20 an ou di l, ekoute, mwen menm m pa vann anba 20. Mwen menm m vann pi piti 50. Magazen an di non l p ap kapab, m just pran machandiz mwen epi m ale. Men si kounye a la, magazen li menm, l ap jere biznis pa l. Donk li gon jan pou l fè pou l pa fè fayit, paske si l fè fayit, tout moun ap di l a ou pa t kanpe sou anyen. Li menm l ap jere. Men mwen menm tou k ap vann li an tou, fò m jere tou. Donk si m deplase pou 20, 20 an pa bon, m just pa vann li. Donk pou mwen menm, tout pwoblèm sa yo se paske nou genyen plizyè chapo. Nou ekri, nou filme, nou fè montaj, nou fè DVD, n ap vann DVD. Donk se toutafè nòmal pou n ap konfwonte tout sòt de pwoblèm sa yo. Bon, e Wilfort, pou m ka entèveni rapidman, e nou gen dwa fè sa si nou gen yon pwen enpòtan. Pa egzanp, m dakò avèk ou, men an menm tan tou, e kote m pa fin apiye fen ide an, se ke nou gen dwa, ou gen dwa gen plizyè chapo, men se toujou nan sans kreyatif la. Èske w konprann? Men m panse ke kòm filmmaker, afè vann movie an pa sipoze sou kont nou. Se sa. E ou pa oblije santi w koupab paske ou pa biznisman. Si nou se, si se film n ap fè, n ap fè film. But sipoze moun ki rele tèt yo biznisman nan, se yo kounye a k pou pote fado sa a, paske se yo ki swadizan di ke yo gen store oubyen yo genyen Ok, men e si yo pa vle? E si yo pa vle? Qu'est-ce qu'on fait? Gen moun nan kominote nou an ki ap viv aletranje, ki al lekòl, ki fè, ki etidye biznis. So, yo menm, si yo gen vizyon, yo gen dwa wè ke yo kapab pwofite de endistri sa a. Yo ka ede nou estriktirè l. Nou gen dwa kounye a nou menm, nou ka chita avè yo, nou ka fè de reyinyon, epi yo menm se nan afè biznis lan, sa vle di ke yo ka vin yon distribitè, epi nou menm nou kontinye pwodui. But m pa panse se nou menm ki oblije santi ke se nou k pou distribye, ni k pou fè pwodui a, ni k pou. Se youn nan pwoblèm ki te genyen tou dènyèman la a, bon, m kwè ke m pa konn si pwoblèm nan pa toujou la, men li toujou kite yon gwo tras ladan. Pandan ke nou menm nan, like, jan n ap distribiye sinema yo, nou gon fason ke sinema yo prente, ke lè n ap bay moun sa yo, pafwa lè moun yo pa vle l, then nou bay mas yo, kòmsi nou ka, lè m di mas yo, se ke moun ki distribitè yo. Nou gen dwa ba yo sinema nan yon fason, oswa ke yo menm nan yo prente l. Yo vin pafwa panse ke bagay la yon ti jan vrèman expensive, pou yo kapab distribiye ansanm avèk lòt moun yo. Se sa k fè tou dènyeman la, yo t ale, anpil nan yo, yo mete tèt ansanm, yo pran like ti sinema afriken very, very cheap. Se ke gen sinema afriken an di ki gen dèzane, dèzane, depi yon bagay gen de twa ane li pase, otomatikman l ap toujou vin nan yon fason vrèman cheap, e sa depan de kòman kòmsi quality a po a e tou, li vin pi cheap. Se nan fason ke moun yo, yo pran tout sinema sa yo, yo vin mete nan endistri a, depi lè sa, vin gon lak yon kolaps ki vin fèt nan sa, paske kounye a la moun yo te deja pa t vle achte sinema. Imajine w, pafwa lè n ap pale de 3 dola, 2 dola, whatever, kenpòt sa ye a, menm lè ke w fin ba yon machann, whatever, yon moun movie sa yo, moun sa yo still ap wè si yo kapab vann li 12 dola, 15 dola, even 20 dola. Bon, wè, mwen bagay sa yo, m pa tèlman sousye de yo, paske m rele sa foli, sa c'est une folie. Paske, m pral esplike w byen. Ayisyen an kouri anbrase mache afriken an, se paske li pa, li nouvo pou li. Sa vle di ke li pa konn istwa afriken an, so, men apre de twa movie, ou fin pa remake ke se la repetisyon. Epi, afriken an li menm pa fè foli pou movie afriken an, menm jan ayisyen an fè foli pou movie afriken an. So, cela veut dire que tou, e ceci dit que ayisyen dèfwa plenyen, si yon movie fèt, yon movie ayisyen fèt an anglè, yo di, oh, se ayisyen nou ye, pouki n pa pale, men pandan se tan, ou fè foli pou movie afriken an ke w ap asiste an anglè. Èske w konprann? E ceci dit tou, ok, y ap plenyen pou afè movie afriken an vann pi bon mache, 2 dola, 3 dola. Men pandan se tan, lè movie ameriken an soti, anvan l te soti la, li nan sinema, w al wè l, apre sa l al nan kebo, epi then li vin sou DVD, lè w achte li nan 24 dola 95, ou wè pri yo, bon, nou menm, si nou vann pa nou a 10 dola, m pa wè nan ki rezon pou moun ap plenyen. Konsèy m te kab ba nou, pèp lan k ap konsome an ap toujou pale. Kite l pale. Se kòm dèfwa yo pale, sa fè yo du byen. Mwen menm, konsèy teknik m te ka ba nou, m pa konn tande lè pèp ap pale. Mwa, m fè yon pwodui, ou renmen l, ou konsome l. Ou pa renmen l, ou pa konsome l. Paske si w kòmanse ap tande pèp k ap pale, dayè ou pa fè anyen. Ah non, w ap tèlman fè tenten, w ap kite sa. Pa janm tande pèp k ap pale. Se yon bagay ou gen nan ou, w ap kominike l. Ou pwodui l, w ap kominike l. Moun ki renmen l nan, l ap swiv ou. Se pa tout moun k ap renmen w. Gen yon gwoup moun ki p ap renmen w. Fò l klè nan tèt ou depi avan w kòmanse ke gen yon gwoup moun k ap renmen w, gen yon gwoup moun ki p ap renmen w, e pou w kontinye pwodui, e pou sa ki renmen w, e pou sa ki pa renmen w, sa k pa t renmen w yo, pi devan y ap vin renmen w. Donk, m kwè ke bagay la mande pèseverans, ou kontinye sa w ap fè a, ou kwè nan li, ou kontinye. Epi, afè bagay lang, e m kwè ke se moun ki pa konn sa pou yo di, y ap chèche, paske kòm ou sot di, ok, Ayisyen an fè l ann anglè, yo babye. Men, m pa konn lè Afriken fè fim an kreyòl. Se vre, se an anglè Afriken fè fim, menm pa m tande pale. Anglè Afriken pale yo, bon, franchman, si m di nou m ka sipòte anglè sa yo, depi m ouvri l, zòrèy mwen fè m mal, m pa kapab, paske twòp bri. Yo rele, yo kriye, epi anglè a vire yon fason. Bon, franchman, si se konsa, bon, m pa bezwen pale anglè.